Salut tout moun, e se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou e avèk yon kontantman e nou prezante e pou nou kapab pase e avèk tèm sa ki se la victoire avant le combat e ke n ap prezante nan twazyèm soti ribrik SDK ki se sa ou dwe e konnen. E m panse ke nou te wè 2 paj deja, men fwa sa se pou yon lòt paj. E Wido FF prezante w e twazyèm soti sa. Nan soti twazyèm e pati ribrik sa, li p ap lòt ke e la victoire avant le combat, se sa ke n ap gen pou nou prezante w. E deja, e nou swete chak moun ki gen pou gade videyo sa, e eseye e konprann sa ke nou di yo, eseye pou nou kapab e wè kòman nou kapab mete e nou an mezi e pou nou kapab e toujou panse avèk e viktwa nou, e paske chak moun k ap viv se yon konba ke n ap mennen. E pou n demare dirèkteman avèk tèm sa ki se la victoire avant le combat, e n ap fè yon ti pase dirèkteman pou n prezante e egzanp sa ki se yon egzanp biblik lòske Moyiz t ap fè pakou avèk le pèp Izrayèl. Se de fason n ap fè l global, men n ap prezante egzanp sa. E lòske Moyiz deklare e malgre e tout e tribilasyon, malgre tout sa n ap andire, men kanmenm viktwa se pou nou, se sa ke l te di pèp la. Ebyen se jis pou demontre ke e menm si ou nan lit, ebyen ou p ap janm panse avèk sa k rele defèt, men w ap toujou panse ke se viktwa ke w ap pote. La victoire avant le combat, sa vle di se kòmsi ou nan yon konba. E kèlkeswa moun k ap viv, nou di sa ankò, depi w ap viv, se yon konba ke w ap mennen. Premyeman, moun ki la pou defann ou an, ou pa ka wè l. Advèsè a ankò, ou pa ka wè l. Sa vle di, ni e ènmi an, ni moun ki la pou defann ou an, ou pa ka wè yo. Sa vle di, ou kapab toujou santi yo, men kanmenm pou di ke ou wè yo anfas, non. Sa vle di ke se konsa, nou di la victoire avant le combat. Sa vle di se kòmsi ou pote yon viktwa san ke konba menm poko kòmanse. Se konsa ke l ye. Gen moun, nou konn remake sa dèfwa, ki konn mande yon bagay, epi oubyen gen yon moun ki ofri yo yon bagay. Sa vle di, yo di, a, e nan tèl mwa oubyen nan jou k ap vini yo, e men sa m ap genyen pou m kapab e ba ou. Ebyen, ou menm ki gentan santi efektivman sa ke ou pral resevwa, e w ap jwenn li kanmenm, ki sa k pase? Ou oblije di moun nan mèsi davans. Sa vle di se kòmsi ou gentan gen bagay la san ke li poko nan men w, san ke jou a poko menm rive. Ebyen, se konsa, sa vle di, lòske Moyiz li menm li deklare, malgre tout tribilasyon, malgre tout moman yo ap andire, men kanmenm viktwa se pou le pèp Izrayèl. Se pa paske l konnen vrèman men ki jou ni ki lè viktwa yo ap viktwa ap rive, men kanmenm, sa k nan lespri li, se konnen efektivman viktwa se pou yo. Sa vle di de tout fason yo p ap pèdi. Se konsa ke l ye. Ebyen, se sa ki rele la victoire avant le combat. Kèlkeswa moman yon moun ap andire, kèlkeswa sa k ap travèse w, ebyen, pa janm mete nan tèt ou ke ou p ap rive kote ou ta dwe rive a, oubyen ou p ap travèse yon etap plis siperyè. Sa vle di, nan vi chak moun, gen yon, se kòmsi se yon anchènman. Ou gen yon kote ou soti, ou gen yon kote ke ou prale. Sa vle di, chak kote ke ou prale a, ou toujou mete vi an pral omwen pi bon pou ou. Sa vle di ou p ap espere ke vi ke ou te konn ap, jan ke ou te konn ap viv la, se konsa ke ou pral viv. Men, w ap toujou mete nan lespri w, kèlkeswa jan sa ye, w ap toujou gen yon chanjman ki fèt nan vi w. Sa vle di, nan fason ke ou te konn ap viv, w ap toujou mete sa nan lespri w, jodi avèk demen, se pa menm bagay. Paske, jan w wè jodi a ye a, demen li menm li p ap janm konsa. Sa vle di, se pou toujou mete nan lespri w se konsa ke l ye. Tout moun k ap viv, nou toujou panse pozitif. Mwen, m toujou di sa. M toujou di sa, kèlkeswa zanmi ke m genyen, m toujou pataje sa avèk yo. M toujou di yo konsa, se pou nou rete pozitif menm devan lanmò. Sa k fè nou di menm devan lanmò a? Sa vle di, moun k ap viv la, ki panse pozitif la, li toujou panse, menm si jou match li a, yo t ap mennen 10, 15 a 0 sou li, pou li menm, nan kèlke minit, li gen dwa egalize pou l ta menm pote laviktwa, pou l ta menm rive depase ekip ki anfas li a. Sa vle di se konsa ke l ye. Ou toujou rete pozitif menm devan lanmò. Ou mèt t ap bat atè a, se kòmsi w santi w prèt pou trepase, ebyen, toujou mete sa nan lespri w, viktwa se pou ou. Se sa k fè nou di, la victoire avant le combat. Pandan w ap viv, se yon konba ke w ap mennen. Chak moun k ap viv, kèlkeswa lye ke w ap viv la, se yon konba ke w ap mennen. Ebyen, nan konba sa ke w ap mennen an, pa janm mete nan lespri w ke w ap pèdi. Paske, menm si vi a parèt difisil, menm si kèlkeswa jan sa ye, men kanmenm mete nan lespri w, se viktwa pou w pote. Paske konba sa ke w ap mennen an, dayè ou pa depann de tèt ou. Ou gen yon moun ki la pou defann ou. Malgre ou pa ka wè moun nan, men ènmi an tou k ap talonnen pye w la, ou pa ka wè l. Men kanmenm, toujou espere ke ènmi sa, li pa pi fò pase moun ki la pou defann ou an. Se sa k fè nou sipoze mete sa nan lespri nou. Viktwa se pou nou, kèlkeswa jan sa ye, viktwa se pou nou. Nou pa dwe janm mete sa nan lespri w. Kèlkeswa elèv lekòl ki pral konpoze, toujou mete sa nan lespri w. W ap reyisi kanmenm. Menm si se yon sèl grenn elèv ki ta Bondye t ap fè reyisi nan klas la, toujou mete se ou menm. Kèlkeswa konkou ke ou prale an, toujou mete sa nan lespri w. Yo bezwen 10 moun, ou nan 10 la. Yo bezwen 3 moun, ou nan 3 moun nan. On sèl fason pou pa ta mete nan lespri w ke w ap pase, se sèlman si yo ta mete 0 moun. Sa vle di se 0 moun y ap chwazi pou ta di ke ou pa ladan. Men, li mèt se yon sèl grenn moun, toujou mete sa nan lespri w. Grenn moun nan se ou menm l ap ye. Sa vle di ou p ap janm pèdi de tout fason. Menm si sa ou te espere a se pa li menm ki rive. Men avan ke w ale nan aktivite ou gen pou w ale an, toujou mete sa nan lespri w, se ou menm k ap pase. Paske viktwa se pou ou l ye. Pa janm mete nan lespri w ke ou p ap genyen. Lè nou mete sa yo nan lespri nou, yon seri de mit oubyen yon seri de dout nan nou menm, sa konn koz nou pa ka travèse wout nou ta dwe travèse a. Rezon, paske nou gen lespri negativite. Chak fwa w ap fè yon bagay, ou ale, dèfwa ou mande yon moun yon konsèy. Ou mande moun nan konsèy la, a, monchè, m ta fè sa wi. Sa w panse si m ta fè sa? Efektivman, a, moun nan di, monchè, si se mwen ki te ou, m pa t ap fè sa non. Paske ou twò piti pou sa. Le pli souvan moun k ap chèche dekouraje w la, li toujou wè ou twò piti. Li toujou wè, yo toujou wè ou soti nan fanmi malere. Dèfwa yo toujou wè ou pa gen yon nivo de klas. Tout bagay pou ta fè, dèfwa, moun dekouraje w, yo jije w nan nivo detid ou, yo jije w nan tip de fanmi ou soti, yo jije w selon de vil ou soti, yo jije w, bon, sou anpil kategori. Sa vle di ke moun nan li menm li gade w, li di non, ou p ap ka fè sa. Paske ras ou soti a, li menm li p ap pèmèt ke ou kapab rive nan yon etap konsa. Men, li pa sa vre. Se pa konsa ke l ye. Moun pou w ye a, se Bondye sèl ki konnen l. Gen moun, pou moun nan rive, li sipoze konbat lavi a anpil, li sipoze goumen, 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 jiskaske li kapab jwenn efektivman bout lavi a. Men gen moun k ap pase tan l nan yon ti moman, moun nan jis li pase rapid. Sa vle di konba tout moun pa menm. Toujou mete sa nan lespri w, konba pa w la se yon konba ki difisil. Mwen menm konba pa m nan se yon konba ki difisil. Sa vle di, li pa fasil pou m pase yon etap avèk yon lòt etap rapid. Men, kanmenm, m toujou mete sa nan lespri m, menm si m pa pase jodi a, m ap pase demen. Se konsa ke l ye. Sa vle di ke nan kèlkeswa aktivite ou gen pou w patisipe oubyen kèlkeswa sa ou vle ye a, pa janm mete nan lespri w ke ou p ap ka rive. Paske ou pa depann de tèt ou. Gen yon moun ki la pou defann ou. Menm si gen yon ènmi ki kanpe an kwa. Dèfwa, grenn ènmi ki kanpe an kwa, ou konn wè se manman oubyen papa oubyen yon frè oubyen yon kouzen, yon kouzin. Men se pa vre. Se pa li menm. Avèk pwòp volonte pa l, li pa t ap janm gen yon moun ki ta wè yon sè l oubyen yon frè l ki bezwen travèse yon etap epi pou l ta anpeche l. Non. Pa janm mete sa nan lespri w. Men se ènmi an ki antre anndan moun sa a, li di, a, si Widoo travèse, Widoo ap bon wi, ou menm w ap rete nan etap ou ye a wi. Ebyen, men sa pou w fè, men sa pou w fè. Bloke l. Depi w fè sa, l ap bloke. Men, kanmenm, avèk sekou Bondye, menm si ou ta bloke m jodi a, demen m ap pase. Ou ta bloke m demen, aprè demen m ap pase, paske lin Bondye vle m swiv la, se li menm pou m swiv pou m rive. Menm si ènmi an kanpe an kwa, lapli te mèt tonbe, loraj gwonde. Sa vle di toujou mete sa nan lespri w. Jou pa w la, lè pou l rive pa gen anyen k ka anpeche. Ou mèt soufri jodi, demen, kanmenm ou gen pou rejwi. Se sa ke l ye. Sa vle di toujou mete nan lespri w, ou p ap janm anba, w ap toujou anlè. Men, si ou kwense kò w, ou pa ouvè kò w oubyen ou pa eseye chèche. Pa egzanp, gen nan nou m konnen vrèman k ale lekòl, nou pran tan nou, nou fè etid nou, nou prepare etid nou nòmalman, men kanmenm nou pa ka rive nan etap nou ta sipoze rive a. Paske dèfwa, lin pou ta swiv pou ta rive a, se pa li menm ou swiv, dèfwa. Sa vle di ke viktwa pa w la, dèfwa li pa depann de tèt ou, dèfwa li depann tou de tèt ou, sa vle di se ou menm ki pou chèche l. Dèfwa se moun pou jwe ki pou ba w ankadreman, men moun k ap ba w ankadreman li pa nenpòt moun. Sa vle di se pa yon moun k ap fin kòmanse fè entwodiksyon ankadreman pa w la epi lè l rive nan devlopman, tchap, li taye yon zèb anba pye w, li jete w. Men kanmenm, lè pou rive a, w ap wè menm moun ki pa t vle pou travèse a, ebyen dèfwa se li menm ankò k ap bese devan w pou l chèche wout pou ou pou pase. Sa vle di toujou mete sa nan lespri w, pa gen moun ki ka bloke w lè a rive pou delivre oubyen pou pase yon etap avèk yon lòt etap, pa gen anyen k ap ka bloke w, pa gen anyen ki kapab anpeche sa. Paske nou chak nan vi a, nou gen yon moman, yon jou ki fikse pou nou. Ebyen, se sa ki rele la victoire avant le combat. W ap mennen yon konba ki difisil, ou gen yon kote ou vle rive, ebyen menm si lè a poko rive, men toujou mete sa nan lespri w, li pa rive jodi, l ap rive demen. Pa janm di a, e lavi fini pou ou. Menm si ou te wè ou te gen 30, 40 ane, men toujou espere sa gen yon sipriz pou ou. Se sa ke l ye. Sa vle di ke tout moun p ap rive menm lè. Yon manman gen 4, 5 pitit, yo tout p ap swiv menm etap. Li pa fòseman se pi gran ki pou ede lòt yo. Li kapab rive yon lè se pi piti a ki ede lòt yo. Sa ka rive ke kòm pi gran rete pi gran, selon de laj li, li kapab toujou gen yon mwayen pou l kapab pase, pou l kapab trase chemen pou lòt ki pi piti yo. Men dèfwa tou konn rive wè, se pi piti yo k trase wout pou pi gran. Sa konn rive. Sa vle di, toujou mete sa nan lespri w, viktwa, ou gen pou pote l kanmenm. Nenpòt jan sa ye, ou gen pou pote laviktwa. Paske, viktwa se pou ou, viktwa se pou mwen, viktwa se pou moun ki dakò pou yo bese, epi konsa pou yo kapab leve. Paske moun ki bese a li menm, li toujou konnen efektivman l ap gen fòs pou l leve. Men depi w pa dakò pou w bese, ebyen, se kòmsi ou konnen ke si ou bese, w ap tou ret atè a, ou p ap ka leve. Ebyen, se sa ke l ye. Mwen ankouraje tout moun, kenbe la, pa lage paske viktwa nou, se pa pou jodi a, li gen dwa pa pou jodi a, li kapab pou demen, li kapab pou aprè mwa sa, li kapab pou yon lòt ane. Gen de fwa, gen yon moun ki konn pase yon jounen, epi moun nan ap plenyen, li di li pa wè kisa l fè pandan jounen an, li pa wè kisa l reyalize pandan yon jounen. Pandan se tan, sa l reyalize a gen dwa minim, men li bon. Gen moun ki kapab reyalize anpil bagay pandan yon jounen, epi prèske sa l fè yo, Yo pa vo anyen. Men kanmenm ou menm, ou sipoze mete sa ou fè a, e se kòmsi ou fè anpil bagay. Sa vle di, ou pa bezwen fè anpil bagay pandan yon jounen pou w di ou reyisi jounen an. Men toujou mete sa nan lespri w, tout sa ou fè, se bagay ki bon. Sa vle di toujou mete sa nan lespri w ke viktwa se pou ou, ou p ap pèdi. De tout fason, si chak jou ki pase yon moun te reyalize yon bagay, ebyen, li t ap vrèman bon. Sa t ap vrèman, vrèman, vrèman bon, paske si moun k ap chèche viktwa p ap rete de bra kwaze. Lòske ou rete de bra kwaze, ebyen, pa gen anyen k ap vin jwenn ou. Dayè, anpil nan nou rekonèt sa, nou tande sa tou, lontan lamàn te konn tonbe. Men kounye a, pa gen lamàn ki tonbe ankò, se ou menm ki pou chèche. Sa ka rive gen moun ki chèche, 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 li pa ka jwenn. Men kanmenm, li chèche kanmenm. Men gen moun ki pa menm chèche menm. Li rete rete l, l ap tann. Sa vle di rete tann, sa li p ap ofri w anyen. Men, sa k plis enpòtan, se toujou, toujou chèche, toujou bat pou wè, lè ou chèche pou wè si ou kapab twouve yon bagay, sa vle di moun ki chèche a, li pli fasil pou jwenn pi vit ke moun ki pa chèche menm nan. Sa vle di viktwa nou, li menm, li depann de Bondye, men kanmenm, wout tout moun pa menm, gen moun wout yo difisil, gen moun tou wout yo fasil, men kanmenm tout moun pa gen menm, pa ka gen menm mwayen pou yo kapab viv. Gen moun ki bezwen anpil bagay pou l viv, gen moun tou nenpòt ti sa l gen an li viv ansanm avèk li. Men kanmenm, moun sa li menm, se yon moun ki anvi viv, sa vle di li pa konplekse lavi a. Dèfwa se konpleksite nou yo ki koz dèfwa ke nou pa ka rive jwenn viktwa nou an. Gen moun tou ki pa konplèks men vrèman sa ke l ta dwe jwenn nan li pa ka jwenn li, se pa fòt li. Sa vle di toujou chèche, toujou pèsiste lavi a, ou pa ka jwenn nan bò sa, ou chèche l nan bò sa, ou pa ka jwenn anba, ou chèche l anlè, ebyen se konsa ke l ye. Sa vle di lè moun nan li menm l ap chèche, kanmenm li toujou espere ke ap gen yon bagay k ap vin jwenn li kanmenm. Sa vle di li pa jwenn li jodi, l ap jwenn li demen. Li toujou espere ke pandan jounen an, menm si l pa t manje, men l toujou panse ke li p ap pase nwit lan konsa. Sa vle di, de tout fason, depi se chèche l ap chèche, ap gen yon bagay k ap vin jwenn li kanmenm. Se konsa ke l ye. Sa vle di ke se yon moun ki toujou pozitif. Sa vle di, men fò nou pa kite pozitivite depase pou nou, pou lè nou ta rive pou nou ta jwenn sa pou nou ta jwenn nan, pou nou pa ka jwenn li. Sa vle di fò dakò pou desann epi pou moute. Paske pa gen poul ki ka vole san ke li pa bese. Pa gen timoun ki ka rive kouri san ke l poko mache. Sa vle di fò l mache avan. Sa vle di gen yon etap ou sipoze travèse. Sa vle di fò gen sa k rele lapasyans. Sa vle di ke si ou pa genyen sa k rele pasyans, ebyen, sètadi ou p ap ka rive kote ou ta dwe rive a. E m te kontan pou m te ka pataje pawòl sa yo avèk nou. Toujou mete sa nan lespri nou, nan tèt nou. Viktwa se pou nou. Menm si fanmi, zanmi bare w, se pa yo menm ki ta vle bare w vre, men kanmenm se yon espri ki antre nan yo ki fè yo gen anvi kouche an kwa pou yo bare w sou chimen w. Paske yon fanmi pa t ap janm aksepte pou l ta fè yon lòt fanmi sa. Se ènmi an ki antre nan yo, ki andisi kè yo, ki fè yo kapab kanpe an kwa pou yo kapab bare nou sou wout nou. Menm jan Bondye li menm li gen pouvwa pou l antre nan yon moun, pou l di al fè sa pou mwen, se konsa tou ènmi an li gen pouvwa tou pou l kapab antre nan yon moun tou. Depi l jwenn espas l ap fè l. Se menm tan, menm jan tou, se espas pou Bondye jwenn pou l antre nan yon moun. Nan Filipyen 2 vèsè 13, apôtre Pòl t ap voye lèt pou pèp Filip la, li te di yo konsa, Se Bondye ki ban nou anvi fè sa ki pou fè l plezi ansanm ak fòs pou nou ka fè l vre. Sa vle di se Bondye ki antre nan nou. Tout sa nou wè n ap fè ki bon, se Bondye ki antre nan nou pou nou kapab fè l. Men, si se pou ènmi an, li t ap antre nan nou, li t ap voye nou al fè bagay ki mal. Li t ap voye nou al touye fanmi, al bloke aktivite fanmi, ti bak sirèt moun nan ap fè, de gade lè l vini pou l vin ouvri bak la, lè gade jwenn poud ki t ap tann pou li. Oubyen yon ti mwayèn anplis yon elèv fè, epi lòt elèv la gentan ap pare kou, oubyen l al di sa avèk paran l, sa k fè l pa ka premye, se elèv sa ki nan klas la ki fè l pa ka premye, ebyen paran l gentan fè aranjman, mete yon bagay pou li sou ban oubyen anndan valiz li oubyen anndan kaye, rache yon paj kaye l pou l pa rive. Men kanmenm, menm si ènmi an ap sote ponpe, toujou mete sa nan lespri nou, viktwa se pou nou, nou p ap janm pèdi, n ap toujou genyen, nou p ap janm anba, men n ap toujou anlè. Paske depi nou dakò pou nou kapab rete pou Bondye fè sa l vle avèk nou, ebyen se konsa li menm l ap fè de travay ekstraòdinè pou nou. L ap antre nan nou, l ap fè nou fè bagay ki bon, paske se Bondye ki ban nou anvi fè sa ki pou fè l plezi, ansanm ak fòs pou nou ka fè l vre. Nan vèsè pi ba, nan vèsè 14 la, li di, nan tout sa n ap fè, pa plenyen, pa diskite. Lè n ap travay, travay. Kèlkeswa kote nou pase, Ayisyen, Ayisyèn nou yo, kèlkeswa peyi ke nou ye a, kèlkeswa kontinan ke nou ye a, nan tout sa n ap fè, pa plenyen, pa diskite. Sa vle di, se konsa vi a te ye pou ou. Ebyen pou w kapab rive, fò w dakò pou w viv konsa, ou p ap viv nan negativite, men fò w viv nan pozitivite pou w kapab rive, pou w kapab travèse yon etap. Pa bliye nou chak nou gen yon objektif byen detèmine, nou gen yon kote nou vle rive. Mwen menm k ap di nou sa la, m gen anpil bagay ke m te ka fè pou m te ka rive. E men kanmenm, m oblije ap chèche chèche agoch adwat pou m wè nan ki etap ke m kapab rive. Men mwen m toujou mete sa nan lespri m. Li mèt lè l ye a kanmenm, pou mwen menm, m gen sa nan lespri m, sa nan tèt mwen la. Fò lemond, efektivman, fò lemond konnen ke Wido FF egziste, se yon Ayisyen ke l ye, men sa l fè, men sa l fè, men sa l fè. Sa vle di, sa k nan lespri m, ke m frape lemond, sa vle di pou non m, se pa paske m bezwen pou non m rive lwen dirèkteman, men kanmenm m vle yon lòt moun demen. Se sa ke m vle. Sa vle di ke, se sa k fè nou pa oblije antre tèt nou nan yon seri de sitiyasyon pou nou pa ka soti. Sa vle di, men kanmenm, nou espere sa kanmenm, mwen m gen sa nan lespri m, fò m reprezante fanmiy mwen. Kèlkeswa kote m pase, se pou yo di wi, Wido soti nan tèl fanmi, nan ras Chal. Fò m di wi, fò m nan zòn kote m soti a, fò m ka reprezante l demen. M ap gen pou m reprezante l kanmenm. Li mèt avan m mouri. Kòm m pa konnen, pa janm gen moun ki ka konnen kilè l ap mouri. Men kanmenm, si tan ke m ta gen devan m nan, se ta yon tan ki long, kanmenm m espere sa kanmenm. Fò m travèse yon etap konsa kote ke m kapab di wi, sa se Wido FF ki reprezante vil kote soti a. Li reprezante fanmi li, li reprezante vil kote soti a, li reprezante peyi l. Se sa ke nou menm ke n ap chèche, se sa k nan lespri m. Sa te ka gentan fèt deja. Sa te ka gentan fèt deja, men gen moun pou l rive, fò l jwenn yon ankadreman, gen moun tou, nan sa ke l panse ke li ka pase a, se pa nan sa ke l ye vre. Sa vle di, si ke m t ap gentan travèse deja, m t ap gentan travèse lontan, m t ap gentan reprezante peyi m deja. M t ap jis fè yon pwodui, epi m t ap jis travèse deja. Men kanmenm, ta sanble, pwodui ke m te ka fè a pou m te travèse a, gendwa se pa li menm sa. Sa vle di, m te espere ke nan yon emetè radyo, rapid vit m t ap travèse. Men kanmenm sa pa t rive fèt. Deja, n ap chèche, n ap kontinye chèche, n ap kontinye boulvèse lavi a paske nou gen sa nan lespri nou, viktwa se pou nou. Nou p ap janm pèdi, n ap toujou genyen. Ou menm ki gade videyo sa, pataje l avèk fanmi w. Kèlkeswa moun ki di konsa, a, ou p ap rive, di l sa. Se pa li menm k ap bay viktwa, men se Bondye k ap bay viktwa. Paske viktwa se pou nou, nou p ap janm pèdi, men n ap toujou genyen. Nou swete tout moun. E rete avèk pawòl sa, ki se la viktwa avan le konba, ou pap janm pèdi, men wap toujou genyen. Bondye beni nou, Bondye avèk nou, se te Wido FF ki se Wido fou ou fò, m dakò, nenpòt moun ki ta rele m konsa, m dakò, map pran tit la, paske m deja konnen kiyès mwen ye, m deja konnen kisa ke map chèche. Tchaw tchaw, e talan kreyòl, e se kanal nou, se chèn nou, Se chanèl nou, nenpòt jan nou di l, kanaw, kanal, chèn, e chanèl, nou pa gen pwoblèm. Ale sou TikTok, Talan Kreyòl. Ale sou Instagram, Talan Kreyòl 7. Epi sou Facebook tou, se Talan Kreyòl HD. Epi gwo manman pimba, chanèl nou plis kenbe a, se chanèl YouTube la ke w ap gade videyo sa, ki se Talan Kreyòl senpman. Sa vle di, se konsa ke nou fè l. Nou eseye vire e brase lide pou nou kapab wè kòman nou kapab avanse vè lavan. Mwen renmen nou, tout fans mwen yo, fans Talan Kreyòl yo, menm jan ke m konnen gen anpil moun ki renmen m vrèman vre, ki renmen tande lè nou pale. Avèk ribrik sa, m panse ke anpil nan nou ap aprann anpil bèl bagay. Kenbe la pa lage, tchaw tchaw. Se te ribrik SDK, sa ou dwe konnen, se twazyèm soti e paj ribrik sa.